Ya, m poze, bro. Sa k ap fèt? Oh, mèsi, baz. Yo, ak lajan m achte sa wi, man. Wè, m konn ak lajan w achte l. Kisa w fè la, man? On bagay m achte ak lajan m wè w kanpe la, man, m panse w swaf, ou jete bagay la, man. Sa w fè konsa, man? Men ou tande sa m pral di w lan, man. Ban m di w, lè m te nan sitiyasyon difisil la, man, èske w sonje, bro? Dènyèman, lè m te mande w pou w t achte yon labyè pou mwen, sa w te di m? Se konsa nou ye, kòmsi lè moun nan nan nesesite l gen bezwen an, kòmsi nou pa janm ede l. Men kou moun nan kòmsi. Yo m bo a fè men e sa w fè? Enben wè se nòmal, se nòmal, se nòmal men kòmsi lè m te nan sitiyasyon kòmsi difisil lan. So lè m te mande w biyè w pa t ban mwen l non. Eskize m mesye. Wi, Si m deranje nou, m tande n ap di yon bèl pawòl la. Ou pa deranje m ti cheri, ban m esplike w byen. M te nan yon sitiyasyon difisil, kòmsi m te mande misye yon labyè l pa t ban mwen l. Kòm kounye a misye wè m yon ti jan fre, kòmsi misye chwazi ban m labyè menm. Sa w panse? E nou menm lòm nou gen sa pou defo. Gade madanm. Non, nou gen sa pou defo, nou pito ede moun ki genyen deja ke yon moun nou konnen k ap trennen pou nou, ke pou nou ede sa k ap trennen an, nou pito ede yon moun ki genyen deja. Nou aprann sa e pou nou ap met sa nan tèt nou. Lè yon moun pa genyen, eseye ede moun ou wè ki pa genyen an, ke w al ede yon moun ki deja genyen. Vwala. Ou tande? Vwala. Mèsi tande cheri. Eskize m si m deranje nou ok. Non, ou pa deranje. Mèsi bokou cheri. Mèsi bokou. Dakò. Dakò. Bon kote madanm sa se yon ki vin rantre nan afè. A ben wè se nòmal. Li gen rezon. Se nòmal. Yo. Mwen se m sou yo, m pa konprann sa w fè a baz. Baz, e si w vle pale avè m ankò, sa m fè li lojik wi. Yo, sa w fè a baz. Li lojik menn. Yo, sa w fè a w ap peye l wi frè. M ap peye l. Men bon, w ap fè m peye l. M ka konprann vre men nou te nan yon sitiyasyon ki grav menn. Men sa w fè a menn, m achte yon bagay byen chè menn. M pa menm pou ou m t achte ankò, m ap pase m just wè w menn. Li fè w kado l ou jete l menn. A ben vwala. Wa m fè pou ou menn. Nan lavi, pa janm imilye moun, paske jodi a ke ou ka wè yon moun nan sitiyasyon, demen ou pa konn nan ki pozisyon li ka ye. Pa janm imilye moun ki pa genyen. Toujou bay ak sa k pa genyen, demen ou pa konn kisa moun sa ka remèt ou.